Dat m pa wè nou menn. Jan m renmen wè nou, nou pa fè diskisyon ankò menn? Di m non. Non. M ba misye. Wi. Ou konnen m pale pi byen ke misye. Tande. Bon, mesi. Li pa ka tande. Ou konnen m renmen wè nou, lè n ap fè diskisyon, kiyès ki pale pi vit? Jezi! Misye pale pi vit. Ou anba yo. Di, ou la, non, non, ou, non, ou. Se paske li gon ti je wouj. Hey! Manti! Ki fè li fè. Wi. Manti. Wout. Smith! Yeah. Kote w jwenn avè yo? Mezanmi m yo ye, m renmen lè m renmen wè lè y ap pale, m pran feeling lè y ap pale. Yo toujou nan diskisyon. Misye toujou panse li pale. Ou pa pi rat pase m non. Bon, ok. Twòp pale anpil. M pral koupe tout bagay. Mesye, m pral nan frijidè a, m pral kanpe devan frijidè a. N ap leve, chak nèg ap vin mande m yon byè, epi pou m wè kiyès ki pale pi byen. M pral nan frijidè a. Pa gen pwoblèm. Love, ede m jere pou tande kiyès ki pale pi rapid. Non, misye ap genyen, misye ap genyen. Pran yon byè pou mwen. La ap ranse. Kounya segonn. 10 segonn. Wou, wou, wou. W ap pi agresif. Adje! Konbyen? Ki byè w vle? Ban m nenpòt. Yo men. Poko, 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 poko. Nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem. Pou plis ankourajman silvouplè, peze bouton subscribe la. Yeah, subscribe oubyen s'abonner, pezel. Peze ti klòch la. Ok, ti klòch sa la, men ni, men ni, depi w fin pezel la, ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye. Ok, depi w fin fè sa yo la, kounya la ou ankourajem travay plis pou ou.